Hello mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye jodi an? Nou gen Youmi Paul ki retounen ak yon nouvo videyo pou nou trè trè cho. Jan nou konnen deja, pa bliye abòne ak chanèl lan, kite yon kòmantè anba epi like videyo an. Jan nou deja wè l nan tit lan mes amours, Florence ki fin fè bèl diskou li pou Blondedy, aprè bèl diskou sa, Florence ta tiye tèt li. Florence santi li te monte Blondedy twò wo paske li pat konnen si ta pral gen deblozaj, li pat konnen si videyo a tap pran lari aprè tout bagay sa yo. E Florence, lè Blondedy te fenk kòmanse chante, Blondedy potko fè videyo, lè sa yo te zanmi, Florence awoyo nan mizik Blondedy. Florence fou pou chante a, Florence se ouvri de bra li, se pa damou l damou. Florence ap fè manje, fò l chante. Florence pral benyen li nan douch, fò l chante. Florence awoyo, ann gade kòman Florence awoyo. Damou, se pa jalou m jalou, se jis damou m damou ou, eh. So much. Can you put it down? Guys, I got my mother-in-law watching me. So I can't say too much and I can't do too much because she's right there. I want to thank all the 428 people watching me. Merci beaucoup. I love the music. Mwen renmen mizik lan amò. Mizik lan just bon. M ap bay J-Beatz tout kredi, Blondie tout kredi. Mwen menm mwen te konnen l te konn chante. Se nou menm ki pa t konnen. You know? So, thank you, thank you, thank you. It was a pleasure pou m tande l avè nou, danse avè nou. Now, I want to introduce. Mes amours, dezole si nou pa tande tout jan Florence ap awoyo nan mizik lan, jan l pran mizik lan pou li an. Florence vrèman anraje nan mizik mesye dam yo. Koz dwa dotè, mwen pa kapab pase tout mizik lan pou nou, se ti bout sa nou oblije tande e nou pral tande rès bagay yo toujou. Jan nou wè bagay lan se konsa l ye, Florence fou pou mizik lan. Florence kòmsi son moun k ap adore legliz tèlman li te damou mizik lan e li te fè konnen ke Queen lan konn chante trè byen, li pa t konnen si sa ta pral pran lari. Nou pral gade kòman moun yo t ap kite mesaj pa yo pou Florence paske li tounen yon dyab pou l manje Blondedy. La nou pral li kèk kòment. Gen yon fanatik ki fè konnen, bon yo pat fache lontan pou manzè te gentan anfas Blonde konsa, mezanmi fi a te ka touye Blonde tou wi. Sa se opinyon yon fanatik daprè li menm. Genyen ki ap ri Florence, genyen ki fè konnen men gwosè nen Florence. Fanatik yo vrèman egzajere daprè reyaksyon yo, jan yo te wè Florence te rantre pwòp andan Blondedy pou l vin rayi l e trayi l nan eta sa. E Blondedy li menm pa t gen ni 2 ni 3 chwa pou l te fè aprè l fin jwenn videyo sa. Nou pral wè kòman Blondedy li menm li te awoyo nan yon videyo jan li t ap danse pou Florence. Florence fin mete l anlè kounye a l pa admèt ke li se Queen. An nou gade. E. voilà, mes amours, se konsa Blondedy t ap eksprime kontantman li a chak fwa li tande Florence ap voye monte sou li. Li se yon fanm ki pa pè chay. Florence te vrèman apresye mizik mesye dam yo te sòti an. Florence te menm arive fè konnen Blondedy se yon moun ki konn chante depi byen lontan e l menm di yon moun ki pa t tande mizik sa nan moman ou vrèman raz. Florence konn kouri li pa konn kache. Florence pa t janm panse li menm ak Blondedy t ap divize yon jou kou jodi a pou tout bagay sa yo te pran lari. Florence te konn ap monte tèt Blondedy byen wo. Florence ak Blondedy lè n ap tande diskou 2 medam sa yo nou wè Florence pa gen rezon. Florence te ale pou l te eksplore.